Joana, sa w ret ap fè avèk minis la devan toujou? Kalme w, Rodeline, kalme w. Ok? Pa gen anyen ki kapab fè tan bri, kalme w. Kisa w ap panse, Joseph, si ke nou ta pran randevou yon kote ki trè kalm pou m konprann sa k ap pase a, paske jiskaprezan, m pa ka konprann sa k ap pase a. Pou ban m yon esplikasyon pi klè. Poko, Joana, sa m tande w di la? Randevou? Ak kiyès w al pran randevou la? Ou nan tèt ou bezwen vagabon sa pran la ankò wi. Tout pale w t ap pale talè a e devan w t ap mete m. Ou te byen renmen nèg ou, devan w t ap mete m. Non, se pa sa, men m pa t janm bay yon okazyon pou l te esplike m sa k ap pase an. Bon poko, ou pako janm di m kòman l fè konnen, ou pa fenk vin abite la? A di, ou gentan ekri l ou ba l adrès lan? Oh, bon m te bloke l, ki kote m te ekri l nan la menm? Bon m te bloke l. Kòman l fè jwenn kay lan e pwoblèm sa mwen menm, sa k pase? Sa m pa konnen, se li menm ki konnen. M pa konnen kòman l fè ateri la. Lesansyèl, se yon bagay ke m bezwen regle, sa k ap pase an, paske m bezwen jwenn yon solisyon de bagay la k ap pase an. Bon, ok, n a pran randevou nan ti plas bò lakay ou an, e ti plas ki tou prè lakay ou an, kote m te wè w chita a. Madanm, silvouplè al ban m ti dlo m bwè tande, silvouplè. Oh, kòmanse gate sanm la. Pa gen pwoblèm. Ebyen dakò. Dakò. M pa konprann. Kote l ap rantre la? Ranje kò w tande m fout ou deyò a pandan Joana pa la. Ranje kò w mesye. Ah bon? Ah bon kisa? An, ou fin envite mwen, se sa w chwazi fè? Envite w, envite w nan kisa? M envite w nan. Bon, ou envite m sòti, epi. Sa w ko wè la? Sa poko anyen toujou. Ou pa t vle kolabore. Kolabore? Kolabore nan kisa? An? Ou vle m kolabore avèk ou epi w fè sa w fè a la? Sa w fè a, ou fin envite m sòti epi w vini w bay tripotay sou do m pou w kraze tout bagay? Yon ti koreksyon. Ou te envite m sòti. Gade m byen pou wè si w wè m te ka rann w sèvis la m envite w sòti. Kòm m tande w ap voye monte la ou pran randevou, enben, n ap kwaze a nou twa. Toutotan w pa vle. Epi m pale avè w tande, ou ta di Joana sa m di w yo la, w ap pran yon bagay. Sa k gen la, sa k gen la, m tande n ap fè yon pakèt pale anpil konsa. M ale tande, e n ap pran randevou a pita. Te lè te tan ranvwa. Pitit, devine pandan m ap vin la avèk kiyès m rankontre. Si w pa di m, kiyès m konnen? Ebyen Mololito. W a tou pran chans ou. Makak! Next year w a tou bezwen kanpe moun sou wout ou kareman l kanpe m sou wout. Mwen panse yon bagay serye l pral di m, ok m ap marye avè l la. Ebyen, oh! W a tou pran chans ou la. Pitit, ann kite pawòl sa tande aprè sa m rele w la. M ap tande w. Aprè m al kay Joana pitit, n ap byen enjoy nou, pale, bay ti blag nou menm pitit. Sa vle di w al kay Joana, sa fè, sa t ap koute w te rele pou m te vin lòt bò l tou. Bon toujou, ou menm nan fèt pou w pa t ka vini pou w t ap vin kay Joana. Ok, kite sa, ban m sa di. E pa w wè m kay Joana pitit. Devine kiyès ki vin parèt. Jojo di m w a ka devine a, m konsa tou m plis pa ka devine. Sa w ap pale, pale ma chère. Pitit, kiyès ou vin parèt lòt bò a? M tèlman sezi ou menm. Kòman sa w sezi a? Yon moun t ap byen pase avè l, t ap si byen pase avè l, li pa t ka menm tann pou te vin kote l, kounye a ou wè pou ta sezi, kòman w fè sezi a? Anfèt, lakay ou l te vini oubyen lakay Joana? M pa bezwen menm di lakay ou paske kay Joana l ateri. Bon, pale non, m poko konprann non, eksplike. Enben sa k fè m sezi a wi pitit. Poko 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 Wideline. Sa vle di tout sa w t ap di m nan pak la, tout sa w t ap di m di mesye a, tout se tout se te manti? Kòman manti an? Non. Sa vle di, e ou pa di m ke se ou ki te rele mesye an ki te planifye randevou avè l. Di m se pa vre Wideline. M te gentan di tout bagay deja depi avan yè lè n t ap pale nan pak la. Ya, ou te di m sa. Kounye a la se yon lòt vèsyon w ap ban m la, yon lòt istwa w ap ban m kenbe la. M poko janm ka konprann tèt pawòl la non mwen, m pa konprann tèt li, m pa konprann, ki di m ta konprann fen. M pa t panse m t ap rankontre avè l kay Joana nou 3 la ankò ou menm. E sa fè m sezi, men menm tou l etone lè l wè m nan. Quelle coïncidence! Toulèka ma chère, m pa kwè youn nan sa w di yo. Ou pa bezwen panse ke m kwè yo. Men, w ap mal jwe anpil. Pa panse ke m ap kenbe sa pou mwen sèl. Ditou. Ale. Mèsi konseyè. Hey, bon e konnya m pran. Sa mechan pou Nicolonise pale, li gentan wè e manti m ap bay wi. Li pral menaje bagay yo nan men m la wi. Depi sou jan m wè l leve l ale a, Ou gen dwa wè l pa menm antre lakay li, e kay Joana l ale pou l al melanje bagay la plis pou mwen. San mwen, sa m pral fè kounya la? Bon, toulèka, animal nan mal, li nan mal nèt. Swa m genyen oubyen m pèdi, e m p ap pèdi. Bon, antoulèka, malgre w te chanje kay ou pa t mete m okouran davans, e pi bon zanmi w te mete w okouran, m te bezwen w trè trè lontan san m te pa nan koze avè w. Non kòkòt, se pa sa, se paske te gon bagay ki te pase, m pa t vle pou nèg lan te okouran, men pa gen afè pi bon zanmi w konnen ke m renmen nou toulè de. Wi, se sa. An palan de nèg, e de nèg sa menm wi m vle pale. Kòm nan lavi yo toujou di konsa gen kèk zanmi ou ka fè kon an en mo yo di ou pa dwe fè zanmi konfyans. Se vre ke m se zanmi w, Wideline se zanmi w, se sa. Men nou tankou yon sè, pa vrèman yon zanmi, nou tankou yon sè nou ye. Dakò, dakò. Nan lavi sa ou konnen menm sè w konn trayi w? Wi, sè konn trayi. Ok. Sa m te vle di w, si se avè m pou w fè pridans, fè l avè m. Si se avèk Wideline tou, fè l avè m. Kòm m pa vle, m pa pral dirèk avè w. Talè, talè. Si w gon zen pou ban mwen, ban mwen l byen. Dayè ou menm ou pa janm renmen pou moun ba w ti bagay ti bout, ti bout bagay. Ou toujou vle pou moun vini dirèk. Sa w ap di m nan, di m li dirèk pou m konnen sa k ap pase a. Ou tande l, ou tande l. Anfèt, ou konnen, chak ka gen eksepsyon. M gen dwa pa vle vin dwat, men m ap di w fè anpil pridans mache a. M pa kwè w te ka fè tout wout sa a pou vini kote m, pou w gon bagay pou pale avè m, se ti bout bagay. Kòman m pral fè devine? Kòmsi se devinèt w ap bay la. Vin dirèk tande ma chère. Gad Klonis, jan m konnen Klonis se yon fanm ki gen kran, sa w ap fè m la a? Bon ok, m pa vin nan kache mi tire wòch jan ke yo konn di l la. Wideline te di w ke li sòti avèk mesye a, pa vre? Wi, li te rele m, li di m ke mesye an te envite l sòti, l byen pase. Sa l te di m. Li poko janm di w si l renmen nèg la tou? Si l vle gen nèg la tou? Non, jan l pale an, se nèg la k ap koze avè l, se nèg la ki renmen l. Ebyen, selon mwen menm cheri, Wideline se li ki te pran randevou avèk mesye an, tande. Kisa? Mefye w de Wideline, tande. Mefye w de Wideline. Ah bon? Mwen m panse ke se sè nou te ye. M pa t panse Wideline te ka fè yon aksyon konsa. Ebyen nèg sa vin mete divizyon antre nou. Kòm m pa ka di nèg, sèlman mefye Wideline. Pran anpil, anpil, anpil prekosyon avèk Wideline. Sèl sa m ka di. An palan de nèg lan, se wè m wè nèg la ateri la, m pa t bay, dayè m te bloke Bozil lan. Se wè m wè l ateri la maten an, men Wideline te vin la kote m, ke nou te, m te bezwen ke pou nou rekonsilye paske m pa t vle ke se yon nèg ki pou te mete divizyon antre nou. Epi pandan ke li vini, epi nèg lan te vini la, men jan m wè bagay yo la, Wideline te prèske bat nèg lan. Se yon randevou, m di, ebyen ok, ou konnen m toujou la pou m mete w la, pou m di nèg lan bon, kòm m bezwen konnen sa k ap pase an, an nou pran yon randevou, epi pou l esplike m kisa k te pase. Men jan m wè bagay yo la, Wideline t ap manje nèg lan si m pa t fè entèvansyon. Sa vle di Wideline, Wideline fè pòz ke l pa konn anyen. Li pa konn anyen. Ala zye, ala zye fanm sèch papa. Hee! Bonswa. Kòman w ye? M trè byen avèk Jezi. Fwa sa a mwen te vrèman pè paske m panse w pa t ap vini. Imajine w mwen gen dezèdtan, mwen chita m ap tann. Franchman mwen te vrèman pè. Ah bon? Kòman w te panse m pa t ap vini an? Tout preparasyon sa yo se pou Wood ou te fè l? Fè m konnen non. Ah tanpri Joana. Ok, m ap eklèsi sa. Ou ta renmen konnen sa k ap pase a? Asireman se sa k fè w la, pa vre? Bon, ok, m ap eksplike w. Ah wi, m ta byen renmen konnen. Ma chère Joana, bon, e ou sonje jou nou te gen pou nou te sòti a? Wi, m sonje. Wi, se nan jou sa mwen t ap fè yon ti kabicha. Mwen te gentan ap fè yon ti kabicha dekwa paske m konnen m te gen randevou avèk ou pita. Mwen resevwa yon apèl. Oh, hey! Mèsi. M pran nimewo sa sou telefòn Joana. M pa janm ka pran l. Hey, gade kote entènèt ban mwen li jodi a. M pa si goumen. Telefòn nan sone wi. Bon, ban m met seryozite m kounya la pou m pale a nèg la. Alo? Alo? Wi, bonswa. E se mesye Bozil? Wi, se Bozil. Ah, se kiyès silvouplè? Ah, se li menm. Non, ou pa bezwen konn kiyès. Si yon moun rele w, panse ke yon etranje pa ka rele w. Fòk se yon moun ki konnen w, ki rele w. Epi tou, m pa kwè yon pwofesyonèl tankou w pou moun ta rele w pou w ap fè tout tèt di sa w pede mande kiyès. Ok, ban m di w, antoulèka m pa rele w pou tout bagay sa yo. Mwen rele w la, se nan kontèks ke mwen bezwen rankontre ansanm avè w. Mwen panse l t ap preferab si w di m kiyès wi, paske imajine w pou m al nan yon randevou avèk yon moun mwen pa konnen ditou. Bon, de tout fason, voye adrès la pou mwen pa sms, m a eseye kontakte w. Ah, ou pa ka rankontre yon moun ou pa konn kiyès? Ebyen, se yon jou w ap konn kiyès wi. Lè w vini, w ap wè kiyès. Kisa w ye? FBI ou jounalis? Imajine w. Bon, m just bezwen w pou m pale ansanm avè w. W ap kab disponib pita? Aprè yon inè ou dezè de tan. Mwen panse kounye a ou nan travay. Aprè ou sot nan travay. An, w ap okipe? Ebyen ok, m a konnen m ap disponib pou ou. Lè w soti kote w soti an, w ap fè m konnen epi mwen menm, m ap lese adrès kote m ap tann ou an. Pita, 6, 7 è di swa, m pa konnen si l ap twò ta pou mwen, m ap gentan sou lye a anvan sa. Bon, ebyen ok. A plus tard. Ciao. Bon, m konprann e tout sa w esplike m nan. M pa t janm panse ke si zanmi m nan te ka koupab dèyè relasyon m. Bon, m panse ke se zanmi m ke li ye. E answit, m pa t panse ke l t ap vle mal pou mwen. Donk, mwen padone w. Waw cheri, mwen vrèman, vrèman pa konnen kisa pou mwen ta di, kòman m ka remèsye w dèske w padone m. Paske, ou sonje depi lè Wood rantre nan vi nou an, li rele w, li fè gwòsè obstak sa, se kòmsi li rantre avèk yon traktè, li debranche depi se branch lanmou mwen gen nan kè m pou ou. Li vrèman sakaje m, mwen pa dòmi. Gen kèk bagay si mwen di w ou p ap ka rive kwè. Mwen bwè yon lit tafya, yon katon sipotadin pou mwen dòmi m pa ka dòmi. Bagay sa tèlman sakaje m, anfen. Ah bon? Ou te gentan tafyatè la? Jan m rayi nèg tafyatè. Enben antoulèka, ou wè sa k pase an. Donk, w a pran prekosyon. Cheri, n ap fè plis pridans jis pou n kapab jere relasyon n nòmal. Gade, mwen pwomèt ou pèsonn, pèsonn moun p ap janm kapab mete l atravè chemen nou ankò. Paske sa mwen santi pou ou a, li pi fò ke jan mwen te panse. Ebyen oke, kenbe pwomès ou. Mwen menm tou m pa t dòmi non cheri, bagay lan te domine m anpil, anpil, anpil. Kote w, kote w manman, kote w, parèt non m bezwen w, pitit ou an danje. Mwen ta kwè w ta vin lage m nan konba pou kò m non, e ou k te voye m, kote w, fè m wè w, fè m wè w. Bezwen konnen si sa m panse a e sa manman, parèt non. M pa ta kwè, m pa vle abandone ditou non, mari m gentan met pye m nan dlo, avanse, avanse fè m konnen. Just ban m yon sinyal pou fè m konnen si sa m panse a e vre. Ha ha! Sèlman m wè danje wi madanm, m wè danje wi. Nou pa vin pou lapè, nou pa vin pou lapè. Sèlman m wè w vin rekonsilye. Nou pa vin pou lapè, pou lagè n vini, nou pa vin pou lapè. Sèlman sa k te nan mitan w la, se li menm. M kwè nan ou bèl fanm, m kwè nan ou wi, m kwè nan ou chwal mwen. Nou pa vin pou lapè. Sèlman bat pou genyen batay la. Bat pou genyen batay la. Bat pou genyen batay la! An pasan, m wè chak lè Joana ap pale de mesye laptop lan, ya se sa, ou toujou ap fè yon jès, swa w ap gade l a rega, swa w ap twaze m, si se mwen ki poze yon kesyon. Sa k pase menm? Esplike m, esplike m enpe de istwa sa, m vle konnen. Enben oke. Enben se pou rezon sa m te rele Joana pou l te vin kote m nan. Ah bon? Ou wè mesye sa nou te rankontre a? M gen presantiman ke se yon moun mwen te konnen e m te gen yon avanti avè l deja. Ah bon? Sa resi pi mal. Ah bon? Kounya m pral nan batay? Bon, Clonise fò m panse pou li wi, paske l kòmanse rive twò lwen. Joana chérie, kounya w sou siveyans.